Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Quando ela sarra e o bumbum no chão. Chão, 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 chão. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Yeah. Sak pase tout moun, byenveni sou chanèl Boom Sa Pete an. Jodi a nou pral pale de yon atis ke nou gen lontan nou pa tande pale de li nan mond mizikal la. Anpil moun panse ke sa ki di ke li mouri, sa ki di ke li pa fè mizik ankò, e efektivman nou gen rezon di li pa fè mizik. Men anvan n al antre nan sijè a, m ap envite nou abone nou a chanèl lan si ou poko fè sa, e aktive klòch notifikasyon yo pou w pa rate anyen. Donk san pli tade, ann al nan videyo a. Kòm mwen te di l deja, jodi nan videyo jodi a nou pral pale de Chamillionaire. Chamillionaire vrè non l se Hakim Seriki, li fèt 28 novanm 1979 a Houston, o Texas. Li gen 39 an nan lè m ap nan lè m ap fè videyo an la. Li se yon rapè, stil mizikal li se hip hop. Li kòmanse fè mizik an 1997. An 2002, li soti yon albòm an kolaborasyon avèk yon zanmi danfans li ki rele Paul Wall. Albòm nan rele Get Your Mind Correct. An 2005, li siyen nan labèl Universal Records lan. Jis aprè, li pibliye premye albòm solo l ki rele Sound of Revenge. Sou albòm sa, li te gen de son hit kòm Turn It Up e feat Lil Flip, e osi li te gen mizik Bone Thugs avèk Harmony. An 2007, li soti albòm ni ki rele Ultimate Victory. An 2011, li kite Universal Records. Li te sipoze soti twazyèm albòm li ki t ap rele Venom, ki tou pa soti nan moman an, li vin soti Venom jis aprè avèk Poison an 2013 e 2014. An 2014, li pibliye Go Getter, e ki te fè yon gwo hit, e aprè li vin deside li di l ap kite mizik paske li vle chanje Chamillionaire an Chamiliardaire. An 2018, li prezante yon nouvo aplikasyon ki mache sou iOS avèk Android, app la rele Convoz ke anpil atis, anpil atis t ap sipòte misyon, anpil atis itilize aplikasyon sa. Donk, anpil moun, anpil moun espesyalman nou menm ayisyen, lè nou pa tande, lè nou pa tande yon atis ankò, lefè ke nou pa wè atis la fè mizik, lefè ke nou pa wè atis la nan videyo, lefè ke nou pa wè atis la ap nomine nan BET, nan anpil bagay, bagay yo ap afiche nan mond mizikal lan, pou nou menm nou toujou panse ke atis sa, li p ap fè anyen ankò, li fini, kòmsi atis la vin, li pase mòd, jan nou toujou di an. Men non, paske anfèt atis yo, dèfwa lè nou pa tande yo, swa y ap travay sou nouvo pwojè, oubyen yo kite mond mizikal lan pou y ale nan mond sinema a, oubyen yo kite mond film e sinema pou yo al pran antreprenarya tankou jan li menm li fè l lan la. Paske jan m di nou an, li lanse yon aplikasyon ki rele Convoz, e nan aplikasyon sa, se yon aplikasyon kote atis yo kapab reyaji avèk fanatik yo an tan nòmal. Pa egzanp, ou gen dwa, se prèske, m te ka di, yon aplikasyon tankou Instagram an live, se an live, vwala. Se an live ou fè videyo an epi w ap pale, epi moun yo menm yo kapab pale ansanm avèk ou. Donk, se konsa. Anpil moun toujou ki pa wè Chamillionaire yo panse ke li p ap fè anyen, e ben vwala, nou konnen sa kounye an. Pou kounye an, m pa konn si aplikasyon an disponib nan tout mond lan, men m konnen ke aplikasyon an li disponib nan Amerik. Bon zanmi m yo se fen videyo an, m ap envite w like videyo an si w te renmen l e lese yon ti kòmantè pou di m kisa nou te panse de videyo an e kisa nou panse lefè ke li arete mizik pou l lanse l nan antreprenarya e abòne nou si sa poko fèt epi m di nou tchaw tchaw n ap rewè ankò pou yon lòt videyo.